Bonjou, bonswa fan mwen yo. Bon, Mike gentan bay Mika bay Shama vag. Kounya la pou Shama pene fè chen nan pye Mike, li di li resi pran yon bon desizyon pou l kite Mike. Bon, m konnen mwen menm e ti zen m toujou pote pou nou, ann swiv avè m. Ok fan mwen yo, e m wè nou pa vle fè kòmantè, e depi ke nou pa vle fè kòmantè m pap ba nou zen an. Men nou tou fan mwen yo, men Shama pa manke sanwont, nèg la meprize l konsa mesye pou l toujou anba nèg la, tèt chaje. Hello timoun, kòman nou ye, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Donk, m ap fè ti videyo sa m al pale a Mike. Paske m t al anlè a. W ap fè videyo sa pou al pale avè m. Nou annik fon ti chita la n ap pale byen pwòp ou met bwa kamera w pral pale avè m. W ap pe, tout sa m t ap di yo m gentan fin di yo. Ou pral di avè m la. Ou pral di avè m la. Timoun, M t al anlè a kot Zakzak lan. M t al pale avè l konsènan de bagay lopital lan. Donk, mwen chwazi al lopital lan, m pa gen pwoblèm pou m ale. Ebyen, ale non bebe, l ap bon wi. Men, èske nou ka konprann m al anlè ansanm avèk Mike pou n al pale bagay lopital, se afè pa l l al regle? M t al regle afè pa m, ou t al avè m. Ou di m, ou di m, ou di m konsa. Ou di m, ou di m, ou di m konsa. Eben, mache m t al mache deyò. E mwen menm m pa t konnen kisa w t al regle. Ou pa t konn kisa m t al regle anlè a mwen? Non, m pa t konnen. M pa t konn anyen. Mwen menm m pa t konn anyen. M byen kontan w pa t konnen. Kòm m te nèk di ann al, ann pati avè m si w pa mande m kote w prale. Oubyen m pral fè yon bagay san m pa di w. E sa k fè w pa t konnen? Eben, ou pa t di m anyen non, ou pa t di m anyen. M swete w toujou pa konnen. Ou te di m yon bagay la? M swete w toujou pa konnen. Kisa m di w la? Epi Shama, pa vin filme m la tande, m chita au bord de la marche la, m ap vin bagay Au bord de la marche. Kounya timoun lè m rive anlè a, Mike se afè pa l l al jere jan m di nou an, Mike kite sa pou l pale, m ap pale a Zakzak, li ta kore m nan sa m ap di an, e afè pa l l al fè wi timoun. Eben Shama m te gentan avè w wi, e pa t wè m te vin wè w non pou m te kore w nan. E kòmsi timoun dèfwa lè l bezwen yon bagay ou chwazi fè l pou li, li pa bezwen l pou ou. Mike te cho, Shama fwa lopital la, sesi sela, zakzak vin dèyè w la, patati patata. Eben, eben, ebyen, moman sa pase, kounya la ou bezwen l, kounya la ou bezwen l, ou panse Jackie pa bezwen l kounya? Ou panse sèl mwen k bezwen l nan moman sa la? E bagay lopital sa ou panse si m vle ale pou mwen m vle ale? Eben, pou kiyès ou vle ale la? Pou ou menm Mike. Pou mwen? Pou ou menm menm m prale. Lè pou t ale Paske m wè bagay lopital sa mete w tèt anba ansanm a moun lakay ou. E pou ou menm menm m prale. Lè pou t ale ou pa t ale, lè pou t ale ou pa t ale. E pa Jackie te vin deyò la, ou t ale. Sa ka rive nan lè sa m pa t sou ale. Ou pa t sou ale. M te ka pa t vle ale nan lè sa. Eben ou kwè nan lè sa kounya la li pa sou men non? Paske afè paw t al regle, nou pat chita pale. Paske se afè paw t al regle. Ki afè pam t al regle? Mwen nik rive se zot ap fè. Mwen wè k t al fè zen an? Eske mwen wè k t al fè zen an? Antouka m chita la trè pezib. Pa vin bay mwen la. E mwen wè k t al fè zen an? M ap pale a zakzak ki rapò sa m te gen avèl la? Al pale avèk fanatik ou yo lòt kote. Si tout fwa m gon fanatik mwen la tou, vin repoze menm jan avèm. Oh oh. Bebe, ban m di w non cheri, gen lòt bagay ki pi enpòtan wi. E, sa w konnen, pi devan la, m wè gon ti mason wi. Kounye a l ap met kamera l nan sou mwen. Ebyen, m wè w chita, ou pran mari w, ou kouvri tèt ou, ou chita tankou yon, m wè sa m t ap di an wi. Fanatik mwen yo bonjou, bonswa. Ou wè yon ti beton pral travay? Bon, enpòtan. Ti beton m renmen. Mwen chita. W ap chita tou? Depi m tande ti travay li l bay. Enpòtan, wi, ann ale non. Ou wè yon ti beton. Yon ti beton devan. Sa w konnen, ann al travay non bebe. Kòman ann al travay? Wi, nou pral travay ansanm. Lè w pale de nou pral travay. Nou pral travay bebe, nou pral travay oubyen nou pral travay? Kòman nou pral travay? Mike pral travay. Kòmsi la, m ap fè sa k lou yo, m ap fè ti bagay lejè yo kòmsi. Gen lou gen lejè nan mason, gen lè pa tande ki sòti. E nan mason ki prale wi. M ap pote doum, m ap pote bokit. Kiyès ki pral pot bokit mason an? E pa mason mòtye, fòk m bay nan mason antye se pou tout travay yo. Oh, presize travay mwen an. Pale l byen. Wi, padon. Ou pral pote doum, m ap pot bokit. Oubyen w ap plen bokit yo menm? Mike, wè. Ban m bwè sa m ta pral di la. Ay, m ka di w pawòl la. M twò kou. Epi Mike. Ann pran desizyon, ann pran desizyon. Paske m wè e makak w ap mache fè m fè, e makak n ap fè nan kominote moun yo la, anyen serye nou pa regle. Ebyen se nou menm ki peyi l te ye la. Ke fè tenten. Mike, n ap fè esansyèl la. Kan? A chak fwa m di w li, w ap tchuip, w ap rap, w ap plenyen ban mwen, w ap pale anpil, pandansetan w pa gen yon goud nan bouda w. Men m ale a kot Zakzak pou bagay lopital lan. Ou ta kanpe ansanm avè m pou Zakzak al lopital la. Men bebe, lè m te rive anlè, e pa t chita m te chita, m te kanpe wi. Pou l tounen, pou l tounen sou nou, pou l pa fè nou wont devan timoun yo, ou menm e afè pa w, bagay visye w. Epi y ap pase l de kout sentiwon, l ap kouri li pral bwè ti ji. Mike, oh, ou twò visye tande. Fò jere sa wi. Kòman sa, sa, e sa k rele visye an? E ou konnen moun nan ap baw kout sentiwon, ou ta di Mike tande sa Chama ap di an, bay, ann jere bagay lopital la. Kisa w t ap di la? Ou al anlè w ap goumen pou gason, ou son madan gason, ou pa ka jere mayo. M mèt yon mèd tande. Pou ki gason m t ap goumen an? Tifi an fout di m yon bagay ki li joure m fout joure l tou galon tchanpan. Timoun padon wi padon e pa mwen ki joure an men fò m di padon. Pase lè granmoun pete, ou menm timoun ou di padon. Li di lanmèd tou. Moun ka oh oh. Lè Jezi di yo ba w kalòt bò sa vire lòt bò an e tout bon? Kòman e pa tout bon an? An e tout bon e konsa moun nan pral gade m la pla nan figi m m pa pla nan figi l tou. Men m achte figi l, m konn figi manman m, m konn figi papa m wi. Yo, baby ann pa mize sou bagay sa. Pa di m sa wap di m talè lè a m t al goumen pou gason, pou ki gason w te wè m t al goumen an? Ki gason? Pou ou? Pou ou m t al goumen an? Èske pou ou? Pa pou mwen non. M al regle afè m a zakzak. Ki bagay? Ou t al regle yon bagay la epi. Bagay lopital lan Mike je chèch. Non m visye, kòman m visye an? Se kay gran frè m wi. Se kay gran frè m te ye. E tout afè nòmal si m wè gon ti ji m swaf fò m pa penn, fò m tchulòp. Byen fèt. Mike. Fò m tchulòp, timoun. Pa okipe moun nan. Pa okipe moun nan. Grangou nan vant pa dous, swaf pa dous. Ah m gen travay pou m travay la menm. Tati Sosye ban m vag. Fin pale, m mèt di sa m ap di an. Mike jan m di w lan, desizyon an fò n pran l. Rezon, ou pa gon goud nan bouda w, m pa gon goud nan bouda m, e m ka di nou sou kont tèt nou la, paske tout moun sanse ban nou do, se nou de a la ki rete. N ap fè sa ki esansyèl la. Enben sa ki esansyèl la la son mason k genyen. Tande m non. Tout sa w di m w ap fè, tout espwa, jan yo di sa, tout bèl pwomès yo, m pa wè yonn, pa gen yonn ki reyalize. Donk, m wè se wont w ap mache fè m wont chak Ebyen m ap fè w wont non bebe, gen pwomès toujou wi manman. Mwen dwe ap di tout bèl pwomès, gen pwomès toujou wi bebe. Li pa p pè pou l ban m pale non. Gen bèl ti bagay m prepare pou ou toujou wi. Mwen menm bag lan m ap ba ou, mwen di w sa wi. Mike, kenbe bag lan, kenbe bèl pwomès lan, kenbe bèl pawòl yo pou moun ou pral gen nan vi w lan. Paske mwen menm, mwen p ap la ankò. Chama. E desizyon sa, mwen klè sou sa, m p ap retounen sou li. Mike, Chama. Bèl pwomès ou yo, bèl pawòl ou yo, sesi sela ou yo, di m w ap sesi, di m w ap sela, just kenbe yo pou moun ou pral gen nan vi w lan. Paske mwen menm, jan m ret di w li an, Nwa sur blan wi, kon di Jackie li toujou gon bagay konsa lap di. M pap retounen sou li. Donk, mwen menm avèw nap separe. Paske m wè Wè bebe m gentan wè. Nan nivo ke nap rive lan Mike wap tande sa map diw. M gentan wè mwen ou menm ou menm men kòman w ye. Paske la m gentan wè si nap viv ansanm la ou grangou, m pa ka baw ti manje. Donk ou santi se grangou m grangou la k fè map di tout sa yo? E pa sa, son egzanp map pran, pa kòmsi depi w grangou la, depi w grangou la m gentan wè ou menm avè m ou ka di nou kite. Kot ti sa la yo la, ou pa konn tout sa k bon fòk gen mizè ladan l, fò n pase, sa yon etap yap ye pou nou. M pap kite ansanm avè w pou mizè non. M pap kouri kòmsi kite w pou lajan pou mizè. E deja si se pou bagay lajan Mike, m pa tap janm rete ansanm avè w. E pa vre timoun. Èske w panse si se te pou lajan m tap avè w? An si se te pou lajan e ou m tap pran Mike? Valè moun ki te sou lis lan? Ou pa tande. Yeah, wi, te gen anpil moun sou lis lan. M fè yon chwa. Ebyen men chwa nan mwen la. Ebyen vwala, m wè chwa pa bon pou mwen map kite l. Menm jan m te chwazi pran l lan, menm jan sa tou m ka chwazi kite l. Ebyen kite m ki fasil konsa, kite m ki fasil konsa. Depi w antre nan vi m la, tou antre bebe, pa gen sòti non. Pòt antre an. Oh! Depi w gentan anndan la, w anndan nèt wi. Kite w. Mike, mwen kite w, se meyè chwa ke m te ka pran tande Mike. Donk. Ou pa bezwen vin chache konvenk mwen, vin di mwen anyen. Mwen menm bebe. E wè m trè kalm, m pa nève, m pa fache pou m pran desizyon. Mwen menm m sezi tou wi cheri, m wè w kalme. M ap pran l trè dous, trè dosil ansanm avè w. Yon fason pou w konprann. Ou konn kisa k pase Shama? M ap pale yon ti bagay mason avè w, m wè w ret la w ap pale de zen. Mwen menm bagay sa menm kote yo fèt lan m te tou bliye yo. Poukisa w pa menm jan avè m epi pou n panse pi lwen? Panse pi lwen? Ki bagay ki pi enpòtan toujou wi? Kijan pou m te ansanm avè w la pou m te panse pi lwen? Gen pi bèl jou k ap vini toujou wi. Mike, n ap fè sesi, Mike, ann pale de sa. E m toujou, mwen, Bebe, ann al nan m pa oblije toujou a yon batou pou m ap di gèt boudò, Mike. Poutèt ou tande moun yo ap di se yon timoun ou ye, timoun ou ye. Laj pa vin avèk matirite non. Laj pa vin a matirite non. Yon timoun te ka gen 10 ans epi l mature wi. Li konn kisa pou l fè ak kisa pou l pa fè wi. Tankou mwen menm? Exactement. Ou mature vre. Wi, ou wè kòman m poze m sou lò m ap jere tout bagay yo. Mike ou son immature. E sa w ye. Donk m reyalize ke m fè yon erè. Al renmen ansanm avè w se pi gwo erè m te ka fè. Ou fè erè cheri. E m ap chwazi repare. Ou fè erè. Nan moman la gen ti pwoblèm, gen ti bagay, ti diskisyon e tout afè nòmal pou di tout ti bagay sa yo. E sa m renmen an, relasyon sipoze gen ti bagay yo, ti diskisyon, ti pale, men tout. Timoun nou konn lè fanm damou, konn lè nèg damou tou. Cheri doudou. Damou vle di. Manman, manman padon pou sa k te pase an. Ou konnen si e te pou mwen menm, bagay sa yo pa t ap fèt. Damou pa vle di pou aksepte tout bagay. W ap damou yon moun ki ka chanje timoun. Èske pa vre? W ap damou yon moun ou wè ki ap fè ti amelyorasyon nan vi w. Mwen p ap janm damou yon moun ki ap fè menm bagay la detanzantan. A chak fwa menm bagay lan. E Mike te. Oh! Mike te santi pou l tire kou sou mwen anlè a pandan se tan l wè se pa menm E pa kou m t ap tire sou ou. Menm bon e ti menm m teke sou ou bebe. M annik fè konsa. E ou wè se tifi an k joure m avan. Se konsa m fè. M pa pale avè l, m ap pale avèk Zakzak, ou wè l reponn mwen. E non sèlman ou wè Zakzak ba l tò paske l wè m pa ta pale ansanm avè l. Bebe ban m di w. Wè Zakzak ba l bat li. Woy, ou pa ta, ou pa ta, ou pa t al pale avèk Jackie vre, ban m di w. Wi, m t al pale avèk demwazèl lan. Ban m pale avè w. Se sa w chwazi di? Wo, w ap fè kò m bagay. Men ni bebe, imedyatman, se ansanm avèk Jacques ou t al pale, men kisa w t ap fè? Ou t ap rive, ou pale a Jacques. Ou gentan konn kòman Michaël ye. Kit l ap fè tenten, w ap fè l wont pou kò l. Ou kite l fè simagri pou kò l. Bagay sa yo pa gade w. Se a Jacques w ap pale, w ap pale, epi ou wè m, ou di Jacques tout sa w gen pou di, epi li menm l ap fè teyat pou kò l. Ou ret la w ap tounen sou yon bagay ou te wè m anlè an, pandan m te gentan di w men bagay lan, men kòman l te ye. Se t on ti manje. M te ko pale a Jackie de sa pou m pa t tounen sou li. Kèt, bebe. Epi Mike pa vin leve m sou nich mwen an la pawòl sa la tande. Wè bon bon wè si w pale m pawòl sa la ou tou leve m sou nich mwen. Jan m poze a. M p ap pale de sa wi, wi cheri. Wi cheri, Mike kenbe cheri w la pou moun ou pral gen an. Kenbe bebe w la manman, kenbe tout pou moun ou pral gen an. Rele m Shama tout kou, Shama, S H A M A. E pa, e pa fòt mwen. Tout kou, Shama. Li pa ni madam, bon si w vle met madmwazèl lan ou ka mete l. M pa madam, paske m poko marye. Just rele m Shama. Osi senp ke sa. Timoun, m di nou manti, e pa vre non, e konsa l ye, m manti ba nou. Kenbe kò nou men. Kounya la Shama. Bagay nou te tou di m konsa, voye ji a pou ou wi. Ou te wè m te gentan met men sou li la, bagay pou te tou di m, fè pas Mike, fè pas. Ou wè m gen pwoblèm ji m pral di w fè pas la. Babe, gen de bagay ou panse yon lòt fason. M gen pwoblèm ji m pral di w fè pas. Se yon lòt fason panse bagay yo. Ok ban m di w bebe. Malgre tout bagay ou konnen m renmen w. Ou konnen e ou menm m vle. Men ka toujou gen ti dekalaj, ti dezòd. Bagay sa pap fèt vre Annie. Manman. Mike, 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 Mike. Epi bebe poukisa tout bagay menm fòk ou mete bwa kamera. Yes paske moun entènèt te konnen mwen banm avanse la bagay sa ap fini. Ou mete yon bwa kamera. Banm fin pale avèl timoun. Mwen Mike e peche m pa. Banm fin pale avèl. Bagay sa mwen menm. Bebe nap pale bay nou talè. Koupe video an oh oh. Ann koupe video an. Timoun, banm di. Kèm, lanmou m, cheri m. Bon, bon konnen, bon konnen se, bon konnen se afè pa m ou ye. Konnen se kè m ou ye, se lanmou m, se zantray mwen. Timoun, sispann fè vye kòmantè pou mwen. Ala, fè Chama kite m la pou m tande. Vin fè, bon m gentan di w, bon konn lè m ap bay blag, konn lè m fache. Wè m pa fache, m trè kalm ansanm avè w, n ap pale. Baby, ann koupe videyo a. Ann koupe videyo a. Ann koupe videyo a pou n pale. Timoun, se jan m di nou an, m pa a Mike ankò. Ban m pale timoun, ban m poze m al lòt bò paske m pa renmen bri sa. Timoun, m te fè yon ti stop wi paske bagay kouran an t ap fè bri. Sa w gen la? Epi sispann mache dèyè m Mike. Chama, pa sipoze konsa non. Tout sa m di w bebe ou pa janm ka konprann mwen. Bon kisa l gen la tou? Kòmsi ou panse m, èske ou panse m vle m vle yon vye bagay menm? Nou tande timoun, donk mwen e ma Mike pa ansanm ankò jan m di nou an. Timoun manti wi. Timoun manti wi. Manti wi. Timoun, mwen ma Mike nou pa ansanm ankò. Nou tande sa m di nou an? M pa ansanm avèk Mike ankò. Donk m chwazi kite l pou l fè sa k bon pou li. Ou gentan fè vant mwen ap fè m mal, ou fè m sezi, ou ban m sezisman. M kite l pou l fè chwa l, pou l fè sa k ap bon pou li. Timoun manti, manti. Oh oh. Ebe. Paske, kenbe tèt ou. Paske Mike, woy, poutèt moun entènèt ap di l timoun, li sesi, li sela. Manti, e pa bagay timoun. Li menm li panse se timoun li ye. Li menm li. Timoun ou ye Mike. Manman ou gentan konnen sa w ap di an. Guys. E pa sa l ye vrèman. Men. Men, enben kenbe kò nou, poukisa w apiye sou mwen konsa? Fon ti banm distans. Ebyen mach eskalye a long, fon ti avanse. Ki distans? Wi, wi. Wi, chita konsa epi pale. Ou mèt pale, w ap toujou ri. Men bon, kamera ba w la nèt. Ou pa pale. Donk, jan m di nou an timoun, e pa yon moun ou ret ansanm avè l, e pa anyen serye k ap pase. E se 2 dènye eksperyans mwen ansanm avèk Mike moute anlè kot Jacky an pou n pale de lopital lan. Vwala ke m moute anlè a pou n al pale de lopital, li menm se afè l l al regle. Li pa menm met aksan lè m ap pale de lopital la ansanm avèk Jacky an. Nou ka konprann? Èske n ka konprann sa? Donk li pa menm met aksan sou bagay lopital la, se kòmsi se yon bagay li pa bezwen ankò. Je te di l li pa enpòtan ankò pou ou. Ok. Koupe videyo an pou mwen. Vini m ba w love manman. Bebe vini m ba w love san mezire. Vini m ba w love. Donk timoun, se desizyon m. Vini m ba w love san mezire. Mwen pa a Mike ankò. Vini m ba w love. San ou lavi mwen pa gen sans. Epi, li toujou, li toujou ap fè. Timoun banm fin pale. Mike, wouch, kyèt. Ou genlè serye. Wi, wi, wi. Vini m ba w love. Wè timoun, m di nou pa fè vye kòmantè. Sitou lè n ap gade bagay videyo. M di nou pa fè vye kòmantè nan videyo. Pou n ap di Chama bay kite m. Oh oh. San ou lavi m pa gen sans. Lage m non Mike. Men l ap fè ti komik nan videyo m nan. Vini m ba w love. Baby, m pa, m serye wi menm. M pa si, sa gen la manman? Timoun, m espere ke nou tande men n konprann. Paske m p ap retounen sou desizyon sa. Ou se kè m, ou se Ou menm ki t ap gade ti tèt Mike. Manman, woy. Baby men, m pa renmen sa avè w non. Ebyen lage ponyèt mwen non pou m ka pale. Mwen pa kab di w, lè w kite m nan, kite m tankou kòman. E kite w tankou kòman? Kite w menm jan lè n te renmen, nou te konn fè tout bagay, donk n ap just koupe tout lyen sa yo, epi tout bagay fini. Ou konprann? Kite m pi fasil konsa baby. Ah li pa fasil? Petèt pou ou li pa fasil. Apre tout sa n pran ansanm. E ki prèv ou fè de sa? Lè w pale de prèv. Ou wè tout jouman moun ap banm pou ou, tout imilyasyon fanmi w, matant ou, manman w, frè w, e ou menm ki prèv ou fè? Se avè m ou renmen, like fanmi m ka di sa l vle, l ka fè. M pa gen pwoblèm, e ki prèv ou fè ou menm, kisa w demontre m nan relasyon sa Mwen? M demontre w m renmen w a 100 pou 100. Sa sèlman sifi pou yon relasyon? 400 sou 400, non bae. Kòmsi Te met 1000 sou 1000. Pou akseswa yo, ou gen. Sa sèlman sifi nan yon relasyon lanmou? Ah pou ti akseswa ou gentan wè m gen volonte an. Men kounya la, ah bebe m ap pale avè w ou ap bagay mwen. Pale non, pou ti akseswa ou gentan wè m gen volonte an. Yeah, men pwoblèm ki genyen pa gen ase mwayen, pa gen travay. Ou gentan wè la si m te gen si m te gen bwas nan men m, m t ap bèl ti fanm. Ou wè m anvi ba w anpil bagay manman. Se pa fòt mwen. Gen kèk bagay yo se. E konpòtman w Mike? Non, m mete m, m mete m konsa pou nèg lan ka gon padonab pou mwen, kòmsi lè l wè m ap fè visye bagay lakay li, li ka di, oh, gad kòman ti fè l lan vin ye bagay. Ebyen, se lan ka sa, ban m pran l, ban m fè yon bagay. Ou fè l konsa, mwen menm pandan moun entènèt ap denigrem, se mwen k mete w nan eta sa, ou fè l konsa, jis pou frè w ka. Bebe, sa moun entènèt ap di. Qu'en est-il de mwen menm? Jis pou frè w ka wè w nan eta se, se mwen menm. Manman, sa moun rezo ap di pa enpòtan, se. Vwala, enben se sa, wè li, mwen m avè w, nou se de dwat paralèl ki p ap janm rankontre. Ben, n ap ka rankontre, paske. Mòd de vi nou diferan. Jan n panse diferan, aksyon nou diferan. Gade, an depi de tout sa k ap pase, gad aksyon m. Gad aksyon pa w. Aprè se de bagay diferan. Donk, ou wè nou pa fèt pou n ansanm. Kenn bay vag a sa. Timoun, Koupe videyo an pou m pale avè w. Se jan m di nou an, guys. Donk. Bebe, koupe videyo an pou m pale avè w. M pral chire paj sa. M chwazi chire l. Ki paj ou pral chire an? M p ap konsève l non, m ap chire l. Men sa m di nou an, m ka gen anvi retounen al reli l ankò. Donk m ap chire paj sa, m ap kite tout bagay. M ap lese tonbe tout bagay. Yon lòt tchama, yon lòt mòd de vi. Ki liv ap la? M ap, yes, m pa gen pwoblèm liv la ap la paske gen lòt paj. M ap kontinye, men m ap retire sa. M p ap retounen ladan l ankò, se sa m di. M dakò, e M ap kontinye. Of course, m ap kontinye. Donk timoun. Ou tande timoun, l ap kontinye men l ap chire yon paj. Non, m ap chire paj pa w lan, Mike. Konprann sa m di. Paj pa m nan? Konprann. M ap retire paj pa w lan e m ap kontinye avèk. A bebe w konnen e pa yon sèl paj m gen nan liv lan. Ou gen plizyè? Anpil. An rezime mwen menm m ap chire paj lan. Ok timoun, donk ou menm ki te kòmanse. Koupe videyo an, koupe videyo an pou m pale avè w. Ki rive jiske la ansanm avè m, ou konnen yon grenn, Mike pa manyen. Ou konn yon grenn bagay pou fè ki se, kite yon grenn like pou mwen, yon grenn kòmantè, yon grenn ankourajman. Timoun, woy. Poze w, w ap fè videyo m nwa. E m swete rejwenn fanatik mwen yo ki te. Banm koupe videyo an pou m ka pale. M te di tout fanatik mwen yo poutèt Mike. E m swete rejwenn tout fanatik mwen yo, paske m pa a Mike ankò. Ah, ki bò? Guys, kite yon grenn abòne. Bon, poukisa l pa ka kite m pale? Al pou kò w. Kòmanse bliye m. Ale, kòmanse abitye a sa. Bliye, ale. Ale non bebe. Kòmanse abitye. Oh oh. Anben si w pa abitye, l pa bon pou w pitit. Bebe, Pa kòmanse bliye tout ti abitid yo. Timoun, pa kòmanse bliye tout ti abitid yo. Grate yo pou kò w, kòmanse. Se sa m di w lan wi. Manman. Grate do w pou kò w. Koupe videyo an manman. Ok guys, ou menm ki te la. Ban m di w, ann ale non. M ale timoun. Wi, koupe m pou n al nan goyav lan.